Bondye beni nou, Bondye beni chak moun ki pral gade videyo sa. Deja, nou salye nou dans le nom de Jésus ki gen tout pouvwa. Nou santi nou rejwi, nou kontan pou nou kapab prezante aprè midi an, pou nou kapab prezante devan chak oditè, chak oditris ki pral gade videyo sa. Deja, nou di w byenveni, byenveni nan kanal sa. Non pa nou se Frè Wilè Chiffroid. Nou se youn k ap preche levanjil du dènye tan. Tou presizeman, nou pral pale nan moman sa sou yon tèm ki vrèman enpòtan, ki se eskatoloji. Ki se eskatoloji, ki se syans ki etidye la fen du dènye tan, ki se liv Apokalips la. Men nou pral fè yon diferans pou ou antre anlèvman de legliz e la dezyèm veni de Jezi Kris. Anlèvman de legliz e la dezyèm veni de Jezi Kris. Donk se sou tèm sa ke nou pral pale ki se eskatoloji. Donk piske nou sòm dan la fen di dènye tan, nou wè tèm sa vrèman enpòtan pou nou kapab pale de li, ki se anlèvman de legliz e la dezyèm veni de Kris. Donk, nou, piske n ap pale de eskatoloji, nou wè syans ki etidye la fen di dènye tan menm, ki se eschatoloji, ki signifie trait de l'étude des choses futures ou dernières. Elle dévoile le programme prophétique de Dieu pour les hommes, pour Israël, pour l'Église et pour toute la création. Donk, nou wè ke syans sa li menm li etidye la fin du dernier temps. Donk, mes bien-aimés, puisque n ap pale de enlèvement de l'église et deuxième venue de Christ, Christ vient dans les airs pour chercher son épouse, l'église, et l'emmène au ciel. E Kris nan enlèvman de legliz, Kris p ap mete pye l sou tè sa, li pwal vini ki kote? Dans les airs. Selon 1 Thessaloniciens chapitre 4, vèsè 13 a 18. E nou pwal li pasaj sa pou n kapab wè, petèt anpil moun konnen pasaj sa, men li gen yon gwo konfizyon antre plizyè sèkt e plizyè relijyon ki di ke legliz pa pwal nan syèl. Men, nou vin presize pou ou menm nan moman sa, e avèk Bib nan men, pou kapab konprann, e pou le Senyè kapab ouvri zye nou, pou kapab konprann sa ke nou pral di w la. Nan 1 Thessaloniciens chapitre 4, vèsè 13 a 18. Chapit 4, vèsè 13 a 18. Frè m yo, sou kesyon moun ki mouri deja yo, mwen ta renmen nou konn verite a, pou nou pa gen lapenn tankou lòt moun yo, ki pa gen espwa nan Senyè a. Menm jan nou kwè Jezi te mouri epi li te leve sòti vivan ankò, konsa tou, se pou n kwè tout moun ki te gen konfyans nan li, lè yo te mouri, Bondye va fè yo tounen ansanm ak Jezi. Dapre sa Senyè a te montre m lan, men sa m ap di nou, nou menm k ap vivan toujou, lè Seyè a va vini an, nou p ap pran devan moun ki mouri deja yo. Lè sa a, n a tande yon gwo lòd pase, n a tande vwa chèf zanj lan ansanm ak kout klewon Bondye a, epi Senyè a menm va desann sot nan syèl la. Moun ki te mete konfyans yo nan Kris la, lè yo te mouri, se yo ki va leve sòti vivan an premye. Apre sa, nou menm ki va vivan toujou, lè sa a, y ap vin pran nou, nou menm ansanm ak moun ki sòti vivan nan lanmò yo. Y ap mete nou sou nyaj yo pou n al kontre Seyè a anwo a. Konsa, nou tout n ap toujou ansanm ak Senyè a. Se pou nou yonn ankouraje lòt ak pawòl sa yo. Men byeneme, nan pasaj ke n sot li la, kote ke nou wè se apot Pòl k ap pale la, li fè presizyon dirèkteman avèk anlèvman de legliz. Pa bliye ke sou latè, Kris gen yon sèl bagay sou latè, ki se legliz. Legliz ki se chouchou Bondye, ki se epouz Jezi Kris, Jezi Kris pwal vin chèche legliz. Nan anlèvman de legliz, li pwal, yo di w ke Jezi pral rete nan nyaj yo. Li pap mete pye l sou tè. E premye kout son twonpèt ki pral sonnen an, se mò an Kris yo k pwal resisite. E dezyèm kout son twonpèt lan, se moun ki vivan yo ki pral transfòme. Legliz lan li menm li prale. Li prale. E pou l al rankontre avèk Jezi dans les airs. Pou l mennen l ki kote? Pou l mennen l nan syèl. Donk, legliz lan gen pou patisipe nan nòs de lanyo. Ki kote? E pa sou tè an, men se nan syèl la. Donk, si ke nou pa gen esperans syèl, mwen menm avèk ou, jodi an ke tout efò ke n ap fè, nou pa t ap fè yo. Se paske n gen esperans syèl, se paske Kris te di m pwale, m ap tounen vin chèche nou. E si se pa t vre, ke mwen pa t ap di nou sa. Bondye beni w, alelouya. Donk, gen anpil doktrin, gen anpil relijyon ki fè konnen ke legliz lan pa gen esperans syèl. E lè nou li nan Jan 14, vèsè premye a 3, li di, Jezi di yo, Pa kite bagay sa yo toumante nou, mete konfyans nou nan Bondye, mete konfyans nou nan mwen tou. Lakay Papa a gen anpil kote pou moun rete. Mwen pwal prepare plas pou nou. Si se pa t vre, mwen pa t ap di nou sa. La, m a fin pare plas la pou nou, m a tounen vin chache nou. Sa vle di ke Jezi Kris, avan ke l moute, l bay nou yon esperans, ki se esperans syèl. Li bay nou esperans pou n gon espwa nan li. E se espwa sa k pèmèt mwen menm avèk ou, nou gen asirans ke Kris li menm l ap tounen kanmenm. Gen moun ki di ke pou depi ke m fèt, Jezi Kris di y ap tounen, l pa janm tounen. Men si Kris, ou te konnen ke lè Kris t ap retounen, sa t ap twò fasil pou ou menm. Bondye beni w. Donk, se yon espwa. Kris ap vini tankou yon volè. E sa k fè nou bezwen prepare nou. Nou bezwen prepare nou pou kisa? Pou lè Kris li menm li parèt. Donk, paske chak kretyen bezwen prepare yo. Donk, pou kapab al rankontre ansanm avèk Kris. Kounye a, mè byeneme, lòske legliz lan ale, latè pral an boulvès. Lòske legliz ki te kenbe latè, ou konprann, paske tout sa nou wè ki poko fèt la, malgre nou wè tout sa k ap fèt nan tan an, se paske legliz la, legliz reprezante pilye. Paske se legliz ke Dye gen sou latè. E se sèl bagay ke Dye gen sou latè ki fè latè pa ka detwi deja. Se paske pwisans lan la, mè byeneme. E lòske legliz li la, li sou latè, la prezans de Dye la, donk gen bagay ki pa ka fèt. E se sa k fè, mè byeneme, ou pral wè, e pisans dyab la, l ap travay anba chal, li pa ka parèt avivwa, paske pisans legliz lan la. Men lòske legliz lan ale kounye a la, latè pral an boulvès. E pa bliye ke legliz lan, se nou menm de payen, Kris te rele nou. Izrayèl, malgre ke Kris te vini, yo pa t janm kwè. Yo maltrete l. E nan Women chapit 11 vèsè 25 lan, gade, li di mwen fèk pèp Izrayèl la gen tèt di pou moun lòt nasyon yo kapab sove. Lè nou fin sove, pou yo ka sove. Pa bliye, lòske legliz lan ale, latè pral an boulvès. Latè pral pase mizè. Donk, kote ke latè li menm, li pral gon sitiyasyon ki vrèman grav ladan l, ki se grann tribilasyon. Donk, nou p ap rantre nan gran tribilasyon an, paske sa se yon lòt etid ke l ap ye, men nou vle fè yon diferans antre enlèvement de l'église et deuxième venue de Jésus-Christ. Enlèvement de l'église et deuxième venue de Jésus-Christ. Lòske legliz lan ale kounye a la, latè pral an boulvès, pral gen tribilasyon, e se la ou pral wè mak de la bête. Ou konprann? Ou pral wè e kote ke latè pral gen gwo boulvès anndan l, e kote ke Satan li menm, li gen de peyi ki pral nan Danyèl chapit 9 vèsè 27, kote ke pral gon alyans ki pral siyen ansanm avèk Izrayèl, e kote ke Izrayèl yo pou 7 an, 3 zan edmi, 3 zan edmi, e sou dènye 3 zan edmi an, kote ke alyans sa, li menm li pral kraze. Li pral kraze, e antikris lan pral fè tèt li pase pou Dye, e se la ke Kris li menm li pral tounen. Yo di ke ki kote Kris ap tounen nan dezyèm veni de Kris lan, li pral vini sou mòn dèzolivye. E diferans ke m vle fè pou ou menm, enlèvement de l'église pa venu de Jésus-Christ. Enlèvement de l'église pa venu de Jésus-Christ, pa retour de Jésus-Christ. Retour de Jésus-Christ, tout moun ap wè Jésus-Christ. Bondye beni w. Nan retour Jésus-Christ, tout moun ap wè Jésus-Christ. Christ vient sur la terre, sur le mont des Oliviers, pour juger le péché et inaugurer le millénium. Bondye beni w. Nan dezyèm veni de Jezi Kris lan, donk Kris ap vini sou latè. Ki kote? Menm mòn ke l te moute a, se menm mòn sa l pral desann ankò. Sou mòn dèzolivye. E kote ke li pral desann avèk legliz lan, e pou l kapab fè jijman dè nasyon. E pou l kapab inogire le milyenyòm. Le milyenyòm. Mes bien-aimés. Pa bliye, mes bien-aimés. Donk, lòske legliz lan ale, latè pral an boulvès. E se la kote ke, piske alyans Izrayèl te siyen an, li pral defèt, e pral gen yon gwo pwoblèm. Pwoblèm ki pral genyen an, e kote ke se ke gen anpil Izrayèl ki te gentan kwè nan ki te gentan kwè nan antikris lan, se lè yo wè yo pran gwo estati yo mete anndan tanp lan, y ap touye bèt anndan tanp lan, donk yo pral vyole alyans lan. E se la yo pral wè se pa Kris lan vre. E se la yo pral konfese le non de Jezi Kris. E la Kris yo pral chèche pou yo tiye yo. Epi Kris pral desann kounye a la avèk legliz lan pou l batay pou yo menm. E se yon batay, se la yo pral rantre nan batay Amagedon, mes bien-aimés. Donk, mes bien-aimés, e sa k fè, fè efò anplis pou w pa patisipe nan grann tribilasyon. Depi w patisipe nan grann tribilasyon, se de chans ke l ye. Sòf ou rete oubyen ou pa ale. Paske la dezyèm veni de Jezi-Kris se pou Izrayèl. Men nou menm antanke lè kretyen, ann fè efò pou n kapab ale nan premye anlèvman. Ann fè efò pou n kapab ale paske li pral gen manje dan, pral gen anpil moun ki pral kriye. E gen anpil moun avèk Bib ki pral rete. Men ou menm m ap di w, pandan w la, pwofite le tan. Pa kite twòp tan bare w. Paske ou pa konn ni ki jou ni ki lè twonpèt la ka sonnen. E sa k fè ou bezwen fè yon efò anplis. Men byeneme, ou bezwen fè efò anplis. Paske pa di dat m tande y ap pale de Jezi Kris, Jezi Kris pa janm vini. Men se jodi a menm pou prepare w wi. Se jodi a menm pou fè yon preparasyon nan lavi w. E si w pa prepare w, men byeneme, li pral two ta pou ou menm. Donk, ou bezwen prepare lavi w. Paske, si w pa prepare w, li pral vrèman di pou ou menm. Anlèvman de legliz pa yon bagay jwèt ke l ye. E le fèt ke legliz la ale, pral gen boulvès sou tè a. E boulvès sa, li pral gon espri egareman ki pral mache sou tè a pou anpeche moun kwè nan Jezi Kris. Pou anpeche moun pale de Jezi Kris. Sa vle di ke pou ka sove, pou ka sove, e ki se sove sa pral rele, ki se sove pa le fe. Fòk ou asèpte yo koupe men w, oubyen yo koupe pye w. Èske w ka andire sitiyasyon sa a? Men se fè efò pou w ale nan anlèvman. Mwen menm m ap fè efò nan premye kout son twonpèt la oubyen nan dezyèm kout son twonpèt la pou m ale. Donk, mè byeneme, mwen kontan pou m te kapab trete sijè sa a. E nou pale de anlèvman de legliz e veni de Jezi Kris, ki se dezyèm veni de Jezi Kris. Anlèvman de legliz pa dezyèm veni de Jezi Kris. Lòskon pale de anlèvman de legliz, Jezi Kris ap rete nan nyaj yo. E premye kout son twonpèt lan, mò an Kris yo, se yo menm ki pral resisite avan. Tout moun ki te kwè nan Jezi Kris yo. E dezyèm kout son twonpèt lan, Se moun ki te mouri, se moun ki poko mouri yo, men ki kwè nan Jezi Kris, ki pral resisite, ki pral transfòme pou n al rankontre avèk Jezi Kris. Pou l mennen nou ki kote? Pou l mennen nou nan syèl. Pa bliye, legliz gen pou l fè 7 an nan syèl. 7 an, e kote n ap bay Bondye glwa. 7 an, e kote ke n ap louwe Letènèl, n ap bay Bondye glwa. E apre, se nou menm ki pral vini, nou pral desann avèk Jezi Kris sou mòn Olivye pou n kapab vin inogire le milyenyòm. E lòske Jezi pral vini, tout moun pral wè l. E nou pral wè e kote li te blese yo, kote mak yo te sou li a. E se la ou pral wè li pral mete lòd nan dezòd e pou l kapab antre dans le règne millénaire. Pa bliye zanmi m, pataje videyo sa, pataje pou plis moun kapab wè l, pou plis moun kapab beni, e lè nou lage videyo nou yo, pou plis moun kapab wè l. Donk, nou manyen enlèvement de l'église, men nou pral pale nan lòt videyo yo, ki se tribilasyon. Nou pral pale de tribilasyon, de gè Amagedon. E dezyèm bagay ankò, nou pral pale de milenyòm. Kòman milenyòm lan pral ye, paske milenyòm lan se yon peryòd de pè ke li ye. Nou gen plizyè bagay ke nou gen pou nou pale de li sou chanèl sa. Nou pral pale sou, piske nou deja pale de dezyèm veni de Jezi Kris, ki se enlèvman de legliz, e nou pral pale de la grande tribulation, e le millénium, e premileniarisme, postmileniarisme, amileniarisme, pre-tribulationnisme, mi-tribulationnisme. Tout bagay sa yo ke nou gen pou nou kapab pale de yo menm. Donk, pa neglije gade videyo nou yo. Pataje, abòne, epi pou levanjil la kapab rive pi lwen. Ke Bondye beni w, ke Bondye pwoteje w, pa bliye se frè w, frè Wilè Chifwa ki t ap prezante avè w la parole de Dieu. Ke Bondye beni w, ke Bondye pwoteje w. Tchaw tchaw. Mèsi.